la sekurite nan peyi da iti ou pa ka fel san justis ou pa ka fel san la me zafè ou nek dim la ptire ti kout bal ta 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 na kat se populè sou preteks ou li pral met sekurite kanpe nan figye l di l manti mwen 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 mkwaz avek ramo li dim se operasyon ap mene nan ti bas gang a sapat ate an ba pou l mette la sekurite nan peyi da iti ma di l manti ma di si se l man sagasom se manti wap bay Aisyen kompote l de fwa sou rezo sosyal la, kom si salap di, salap fe yo, se selman li mem, ou bie se selman aisyen ki ge chans gade l, men nou, pa bli ye rezo a pap ou ou, son si kout yoban nou, son priz yoban nou. Kede baka e kenap fe, pa pense ke etranje a pa kompren pa ou bie l pa au kouran de sanap regle yo. Si tout fwa wale non fatra, pa vre, Gaya yo jete, maket, etc Sa kapab rive E, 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 tan ki te gen Pou yo te ekule wè yo pa avan E pi yo lage yon kote Sa kapab rive Yo pral rive non dat kote ke Ekspirasyon yon mwa, de mwa E pi yo chwazi jete yo Se si tout fwa mwen wale la dan me zami Wale ramase bagay pou mette nan frigide ou, ou gade wè yo pa ekspir Ou pa bezwe filmel mette sou internet Wap pale kreol la Wap di aisyen manje nan fatra Non, paske map kre ansama avon, ki de bagay nou fe, nou pa beze fe ou mette sou rezo sosyo souple. Nou mette fel epi kembel pou nou, de bouche an bouche pale lansama avek lwot yo. Men pa beze vin sou internet la pe eksplike, gade kote mye, gade kote mab ramase bagay yo tou bon yo jete na ou nan fatra, epi mwen men map kre ou mral mit la kayb. Non, ou ap fel pa gen moun ki dup pa fel ou gramoun ou kal nan de pot bot fatra ou vle. Men l'esensyal lo fel, fel an, an silans, ou pa beze vin pale sou moun. Paske m ap kle ansan m avan ou, avan yon dosye pren lari konsa konsa. Gon kote l tap pale. Ge ti chou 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 kap fet. E pi yon ap suiv koman ap evolue. E pi boum yon la gon bagay sou donou. Gon profep kreol ki di, la fi men pa kon leve sandife. An gade videyo sa. O oh, Jezi, gade an paket bel pom moun yo jete nan fat. Kam baka we bagay sa manje kap jete Jezi. Mwen yon pran sak bon yon, mwen yon retire sak bon yon, ke baske yon ki pete, sa se sak bon yon ma pran la. Mwen sa ti ke ma rache, paske gen moun ki krangou, bezon, yon ki vaka, jen to ziske bagay yon yon bon yon la, yon gado bel katonze, perfek mwen getan pran. Ki terasi gen lot moun ki vini yon pran toujou, mez amon. Sa se konsa bagay yon yon na nan Etasini nan poubel yon, mez amon. Nan store yon yon konsa, mez amon. Mwen pren sak bon yo e pi sak pa bon yo mwen kite wazke mba agen kev mwen kite bel pom sa yo. Agen problem souj. Ok, men zanmou, wap li ye pataje ti video ki ton chile la. Na pataje pou. Ok, men zanmou. Ou kombran? Voilà, fraze se bien eme. Agen problem pou le va fon nou. Mwen pa bezon film el met sou rezo anka. Degaj yo al manje. Degaj yo, Boubou. Ou met degaj yo? Mwen pa bezwe vin filme fe kounen ou te nan fatra ou tap ramase. Kounen a deme maten, yo di koun sa oui, me bayden, ramase ou paket moun, vin manje nan fatra nan peyil. Gade ga bien pou wey. Eske la pe febel? Non, la pa pe febel. La pe fel led. Defon ke deba gay nou fe, nou ge le pa pensan seman vek konsekans yo. Gan pil moun ki fel. Gan pil moun ki nan lari ki, ki fel, me. Ou wey, mou wey, okey, me. Pren sa mal filme pi ma pale kreyo lanman. Me san mougele pa we nan fatra ga we. Gade mou bagay mi se ke, mi kema brache. Non. Ran ma sele pou fini. Ou pa be se vin exposele sou rezo. Ayo kone sa deja. Koun ya sa yo ka pren pou servi konti kominote haisyen nan. Me san mi. Me san mi. Se pa tout bagay pou nou fe. Mem joun konwe gen divers lot. Ki we moun mette bagay devan kaye. Ou konwe defwa gen chak de san mou bie de fwa nan wane yo kon ap chanje mèb don seri de espas. Ou kapab wè, mèb yo pa ge problem. Mè moun ki metel de yo pou machin pase pran lè. Li gon rezon ki fel metel de yo. Sa kapab rive se pinez, sa kapab rive se tiravet. Ok? Ou mè mou wè ke li pa krasè, li gen santè sou li, ou chwazi remasèl. Gen moun lakay yo Ge sek koule kanapè. Pardon, wè, patripotay map fè, mè, fò mè eksplike nou sa. Ou bie tout l preol fè boat pou voye nan peyi da iti. De fwa moun nan ramase ou tout l mette la kaili, e pouwe ravèt vin nan kaili, ou pa kon ki sak koz ravèt la. Ou ba le ou pa setwal mou yo pa kite manje. Ou pa kite, an ye grapo a gres, senantipye kanapè a, ou gen ti ravèt la. Se tabou te ramase bo out la Ou ki gen yon tiravet la E defwa moun nan kon metel de yon Pa gen ni tiravet, pa gen ni pinez Me li metel bo gazon, an pa vre Li metel bo out la Sa ka pa brive, li te metel depi nan asowe Maschine bral pase nan deme maten bonen E pi te gonserin Bet ki te ate nan zeblak Tap chofe sole et setera La pli ap bral tombe La bezon kote pou l kache E me kounya la nan chez sa Non tabla, nan tab la, nan kanapè sa, li pral fofi le kol pou l rentre. Epi kounya la, ou men mou pral, wale mette lakayou. Lo mette lakayou, koman se fè manje, gen chale andan, epi tibet la li menm li vin ap montè. Sant gres la, plus manje sou tab la, pflanè se gado gade, wè e ka el ap lera, vet wap pose tetou kesyon, ki sak la koz, epi se kanapè ya wi. Oui. De menm tou, nan peyi da iti, gon pa ket rad pepe, yon rentran sa makyou. nan departement sante aktuelman la pepa isyen goun epidemi pines kan raje an pil fwa pines yo se nan pepe an pil fwa kay yo ki plen tiravet se nan pepe nan ramase yo san rande kont yo vini epi nou wè yo nan lachete yon metewan da kay se pa paske nou wè fè a ok pa goun piye ki kase pa goun zè lè chèze la ki kreaze ki vle di lan sante pou sa Ou kashi ta sou liye pi lor leve deyo pla pla telman pines manjou. Tantis kote wè chèz la nef. Ou pa kone, moun ki met el deyo, el met el pon rezon, biye determine. E mpa kobra el mandel pou ki sal met chèz sa deyo, pou ki sal met kanapè sa deyo. Ki intansyon wase li met el pou machin fatra pase pral. E le machin nan biye moun ki responsabla pase pral, i pa pral pose l kèsyon. Ou mèm ki dò ou gen ou pral pose l kèsyon an tanke vwazina, mèz amy. E sa sa gen, s'il vous plè, ou stupide. Mèm mèz amy, lè nap fè jò di aksyon sa yo, nap pral nan ti poubella, nou mèt prani, mèn pa bezon filme l mèt sou rezo a. Ok? Paske, demè matè yo vin jwen sa yo tou, ou ka sezi wè yo pral pou fè kampay politik kont lè zan isi. De fwa, se mwove bagay sa yo nou kon ap fè, nou pa fè yo an silans, nou expose yo, epi yo pren yo anka pou itilize yo kont nou, epi apre sa nap fe wante se vi kon le. Sil vou ple, je vous en pri, m fe me dosye sa. Mèdam, matmozèles et mèsyè, nap travesse nan sa ki gen awe ansam avek, kesyon politik nan peyi d'Haïti, bagay la ekstremèman komplike e santi kri. Aksyonman la wè gari koni <laughs> ? Gari koni alèz tan kou blèz kap manje mayonèz, ban yon falèz sou yon chèz ki gen pinèz. Ayayay, flow. <laughs> Peb Aïsien, sa kap pasan da konsey presidansyèl, pa gen bouch pou pali. Aksyèlman la, anpil kout fil ap fèt pa rapò ansèm avèk nou, troa konseyè presidansyèl, ki site nan kesyon korupsyon 100 milyon de gourd BNC. Men atensyon, gen Edgar le Blanfis, ki pa louen pou kite tet konsey la, e se Smith Augustin ki suppose vin remplase l. E pabliye, Smith se yon mamb pati politik ede. Se vre red kompromis historik te met ansam avek Ede pou mette smit Me smit Antre parantez Mwen kapap di pep haisyen Se propriyete prive Ede Claude Joseph Pag e deba sou sa <laughs> Ay politik la santi pou pou pep haisyen Pardon Ebyen meshe an kompatriyot Yo ap gade pou we Koman meshe yo te kapap moui pou liyo la Piske Yo tout jouè wòl prezidant, yo tout gen mèm privilèj, etc. Kit Edgar le Blanc, kit Etilè, et, si kit Sevolta, etc. Yo bganè komè yo te kapab, kite sèlman Edgar kom prezidant, kom etadonè genon towa konseye prezidansyèl, nou yo sitè nan korupsyon, yo tap mouri pou li yo la, yo la tou, yo kom pren bagay yo. Men atensyon, Sa pa dan tet mesye yo, paske se nou tout ki vle chef. Si nou de vle fel konsan, nou pa, pa, nou pa tap men male nan kesyon, karikom, Claude Joseph pa tap pral, ebyen, eh prezante yon dokumen, set prezident, plis de konsen e fen, ne fwa tap ge bagay konsan. Nou tap ge tan mette tet nou asan, nou di, yon premier mini si yon prezident, epi nou fini. Men se paske nou tout vle pote tit prezident. Ok ? Se sak fek vin ban nou, pil ban prezidans a ou la, aktuelman la, nou pa ge problem prezidans. Nou gen yon kantite. E le goun bagay kap fet nan peyi ya, yo vou e yon kantite prezidans a goch, yon kantite prezidans a doat, pou peyi ya ka mache paske yo estime, yon sel prezidans pa ka fe Haiti mache, ou nou gen nef ki pou fe Haiti, sou ke kol. Bon, jiska prezant l reten plas, ou kontre, se de tout teritwa ki perdu an ba etat di urjans, tan zan tank apre nou vle. Madame, mademoiselles et messieurs, pou nou avanse pou nou pemet ou komprenne kozea, koun ya la, la kem di ou pa tro a lontan kon ma chwe ronk pra li chavire, paske Smith li menm li rete la, red kompromis historik kanpe red nan dolpe pa isyen yo panan ans, ebyen, fok li menm li prezident. M pa kwen Edgar Leblanc rete kat semen la anko. A pati de 7 oktob li supose bay pouvoar. Smith, Augustin, nou e prezident. Pase jusqu'a prezon la, e ULCC poko soti rapor anket la nou kles ou sa. E bie, kon ya la. Mwen ki moun pral di, non, misyen an korupsyon l baka prezident. Sa pral fe, konsey prezident sien lak te deja pat kredib devan ziyo popilasyon, pou mwen di, yop tombe nan tou nette. Prezident d'ou li pa pedi pou voal li mem, fok li prezident l panans. Pase, tout li tsi joutan, depalan pil kesyon korupsyon, bon kote kolektif 30 janvye, moun sa yo ales, paske yo ge prezident yo, pou e boul. Lot la li mem, l el prezident, goseri de moun, tout l pral pemet, jouen job, nou kon kama bagay yo fet nan peyi ya. E koun ya la, si tout fwa, bagay la ta chanje, Se pe ap pa tro loun krasè, si yo ta di yo ap kenbe Edgar komsel prezident, an tro yo le prezident yo pral pete batay, yo menman kon yo ka aranje yo pi pou yo file po fig an papi Edgar pou yo elimine l. Mon nou kone se komplote yo ye, ap pa denye man prezident e rive nabiro li jounon ti ve vetras ansanman ve kon ti poud li fe plizej ou l pral nabiro. Yo ka manje misye, panse fol bayi pouvoa, fok yo menm yo prezident tou, nou gale pa kon politik tan peyi da iti. Toujou panse sak imposib la, se li menm kap fet. Poin ba, mwen se konsam mi nou we bagay yo. Mba nan fe pil jimnastik fet et mwen fe mal. Son panse ki patak a fet la, ou mwen jons panse se li kap fet, epi rezume epi lap tombe da plon pe payi. Se pa gen dout nan sa. Ok. Ki te yo avanse, ki te yo avanse, Ou pral genye Gérald Gilles ki pral vle pou l prezidentou. Paske depi smit pase, fokke lot yo kontinye pase. Esko kapon neg non lte site nan skandal korupsyon pou fe eleksyon? Mpa kwe. Pral gen diskisyon pi red, pral gen batay pi red. E retire Gérald Gilles pou bouron lot. Retire Gérald Gilles di moun sa yo nan korupsyon mette yo sou kote. Ebyen, patizan jera le jil yo men, yo pral manifeste, la jan pral dekese pou fè desod. Frase sa so bien eme, <laughs> mwen bagay la, wi. mwen sa kap vinye, men mwen pa vle pale, men mwen vle ke, ou men mwen tou kap ap meto nan nivou pou we, ki malè pandje gen sou tèt peyi da iti. Pada jusqu'a prezan, kesyon fenomen insekurite, a yo poko manyel jist nan fon. Jisk'a prezan, diskisyon pala pil kap fèt. Se pa operasyon, non, se pa planon, me o kontre, son kesyon de korupsyon ka pale. D'akon? Se nan kesyon korupsyon sa, tan ap pase. E non solman sa tou, denye man ou te resevo a vizit Anthony Blanking, te ge reynyo ki te pou fet jounen jodia ant la primatü e CPTA, sou kesyon Monteka e pepep haisyen pou kapab wakome ou kapab avanse nan kesyon eleksyon, ebyen eh malerezman li pap fet jodi ya, yo voyel pou vandre dikap vini. Donk, frese sobyen eme, baga yo komplike, ga rikon i bon kote pal nan kesyon sekurite poko ganyen kvet, ebyen, konsey presidansyel nan kesyon preparasyon pou eleksyon restore la pe pa ganyen kvet, e nou kon prezident mandal pral vini. E nou prezident si te nan kesyon korupsyon, baga la tou nou ga limatch anan men nou, veye kote nap met pye nou. Ma pale ou e ma pre di ou sa. Ouè sa ka prive la, mte getan di ou deja. Depi se sak monte sou complot, pa panse la prive loun. Ma pre aple ou goun prezidant ki asasine. E majorite moun jounen jodia ki nan konsey prezidansyel ki te sot pase environ 3 an ap bamboshe, yo tout patisipe nan touye prezidant. E ma pdil anko, tan de mbiye. Pou mette la sekurite nan peyi da Iti, ou pa ka fel san justis, ou pa ka fel san la mey. Zafè unèk dim la ptire ti kout bal tè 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 nan kat se popile sou preteks ripralme ti sekirite kampè nan figye l di l manti. Mwen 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 mkwaz avek ramo l li dim se operasyon la pmenè nan ti bas gang a sapat ate yon bar pou l mette la sekirite nan peyday ti mat di l manti. Mat di si se selman sagasom se manti wap bay.